Èske w kwè nan devlopman pèsonèl? Wi. Èske w kwè nan tèt ansanm? Wi, m kwè nan tèt ansanm. Ki pi gwo risk ke w pran nan vi w? Pi gwo risk m pran nan vi m se envesti yon lajan, an ou poko konnen èske w ap ka rantre lajan sa back. Èske nou kwè ke ka gen devlòpman san kolaborasyon? Kisa m vle di pa la? Èske si ou pa kolabore ansanm avèk yon moun, èske ou kwè ke ou ka fè yon devlòpman? So, jiskavan nou kòmanse pale de sijè a, m ap fè plas a envite ke m gen sou podcast la. Non pa m se Djouby, bon, se premye fwa mwen m ap prezante m la antanke yon envite Dap Academy, bon, m la, m vin pale avè nou, so, n ap brase lide. Djouby, se jan m sot poze w 3 kesyon sa yo, ou sot reponn mwen brèf. Kisa w konprann de devlòpman toudabò? Bon, devlòpman, m te ka di se yon òganizasyon oubyen yon gwoup de moun ki met, ki fòme yon komite dabò, epi ki pran inisyativ, epi yo di ok bon, gwoup sa nou fonde l, nou pral fè yon devlopman, men kisa ki devlopman, epi men kisa n ap fè, men kòman n ap reyalize sa, epi bon, tout moun vini, yo chita ansanm, yo regwoupe yo, yo pale, epi yo pran etap 1 an, yo di men kisa, men kote n ap kontinye, jiskaske nou rive kote n ap rive nan sa n bezwen reyalize a. Ok, selon sa m konprann, sa vle di tout devlòpman dwe gon bagay pou akonpli ladan l. Wi, kanmenm, si w di ou la pou, se kòm m ta ka di ok, nou pral netwaye lari a. So, kanmenm, nou konnen n ap bezwen manchèt, pikwa, wou, moun ki gen volonte, bourèt, pèl, epi so, pou n fè sa n gen pou n fè a. Men, m panse ke dèfwa ou vle devlope yon bagay epi ka petèt ou gen ide a, men ou pa gen moun ki ka ede w devlope sa w vle a. Wi, sa se si, sa toutan w ap jwenn sa, sitou nan kominote pa nou ayisyen an, ou ka toujou gen yon ide, epi ou pa gen ase swa kapasite oubyen mwayen ekonomik tou, oubyen antouraj ou pa pèmèt ou avanse avèk li. Ok, ok. Men ou gen yon bon ide, men ou pa gen moun ki pou sove al avè l. Ok, prensipalman mwen menm, m jis gen anpil eksperyans ke m fè. E pifò eksperyans sa yo, m jis fè yo ansanm avèk Ayisyen parèy mwen. Ayisyen, kòman sa soti? Ya, tankou pafwa, bon, souvan, bon m pa di pafwa menm, tankou souvan eksperyans yo soti twò mal. M pral di w pou ki rezon. Paske dèfwa, ou jis gen ide jis pou ofri yon sèvis. Sa vle di ou menm ki antreprenè a, ou jis vle ofri yon gwoup moun ki lakay ou yon sèvis, kote ke ou vle fè yo benefisye de yon bagay akoz de entèlijans ou. Men, si w ale o pwofon de sèvis ou vle ofri a, w ap wè souvan moun yo p ap konprann sèvis sa. Paske premyeman, dèfwa, menm si gen yon ti manifestasyon nan peyi a, sa vle di moun nan pa kè de konbyen sakrifis ou fè jis pou mete biznis sa kanpe. Inik opsyon ke li gen se mete dife. Se yon bagay ki pa bon, ou konprann? E se nan sa nou ye la. Ya, se nan sa nou ye la, men, tankou si ou menm ou se envestisè a, ou gen yon ide, ou gen yon rèv ke ou vle fè devni reyalite, m ba w garanti, jis paske ou panse kisa k ka rive ak biznis la, ap yonn nan rezon ki fè ou pa prale Ayiti jis pou envesti. Pou envesti, paske ou ka ta konnen, nenpòt lè gen yon ti manifestasyon, men ki konsekans l ap gen, ki se pwòp pèp la pral boule l ankò, met dife ladan. Imajine ou achte yon ti machin, 3, 4 mil dola, kòm ou leve yon jou maten, nèg yo boule l. M panse ke boule l la, se pa menm sa k pwoblèm nan. Paske si w ap gade nan yon sistèm dwàn, tout dwàn ta sipoze gen yon pri, yon tarif ki nòmal pou chak sitwayen, jis pou yo dedwane yon pwodui, yon machin kèlkonk, nenpòt sa l ye a. Bon, nèg yo fè w pi mal nan dwàn yo kounye a wi. Ya, imajine ou pote yon ti machin soti Etazini, kòb ke w achte machin nan Etazini ap prèske ekivalan a menm kòb ke nèg la pral fè w peye jis pou dedwane l, e ki pa ta sipoze sa. Ki pa ta sipoze sa, non. Ki pa ta sipoze sa. Bon, selon ou menm, ki pi move eksperyans ke w fè ansanm avèk moun ki gen menm nasyonalite ansanm avè w, moun ki gen menm tip de cheve ansanm avè w, moun ki gen menm koulè ansanm avè w, ki pi gwo bagay ou santi moun sa yo fè w ki mal? Bon, m te ka di ok, tou resaman la, so m t achte yon machin. Machin mwen anfòm nòmalman, tout bagay nòmal, m fè gwo sèvis ladan l. Se, bon, dabò m te voye repare machin nan, apre m fin achte l. Apre, bon, m vin Ayiti, m ap koule machin, bagay sa yo. Poum! Machin tonbe an pàn, poum, tonbe an pàn, motè, motè vin an pàn. So m refè motè a. Yon dèyè mato transmisyon pa bon, m refè transmisyon. Apre w tande sesi, so starter bloke. So chak lè m leve yon pàn, gon lòt pàn ki vin. Kote w achte machin sa? Eta Okap m te achte l. So, lè m wè se konsa toutan leve yon pàn, apre demen maten yon lòt pàn, so m revann machin nan. Lè m revann machin nan, so moun m revann machin nan di machin nan pa janm bay pàn. But, I don't know. Misye di machin nan pa janm bay pàn. Pou ki pwoblèm? Kòman fè machin nan ba w pàn epi moun ou revann machin nan, machin nan pa janm bay pàn? Enben m vin, e pa m te vin, yo te vin di m, se yo te bay machin nan batri. Yo pa t vle m posede machin nan. But, m panse ke sa se yonn nan ide ki ka fè ke ou pa janm evolye Ayiti. Paske dèfwa se menm jan m sot di ke ou ka gen yon ide, tankou dèfwa ou jis vle pwogrese a yon bagay. Ou jis vle wè ou menm nan peyi w k ap viv alèz, ou gen yon biznis k ap byen mache. Men akoz de pè ke yo ba w, ou jis pa panse fè yon pakèt bagay. Se yonn nan bagay ke m ap di w. So, kòm toutalè nou sot gen yon ti konvèsasyon avan podcast la. Souvan lè y ap pale de Repiblik Dominikèn nan yon fason ki mal, m di ke yo pa mal anvè nou. Paske si w ap gade ke, se menm jan m sot di w, Imajine w se nou ki te gen Repiblik Dominikèn. M ba w garanti okenn. Yeah, nou t ap rasis anpil. Nou t ap rasis anpil. Okenn Dominiken pa t ap ka vini la. But, si w ap jis gade mantalite ayisyèn nan, se sa k fè m di ke lè w ap pale de Ayisyen, ou pale de diferan tip de Ayisyen. Ou konprann? Sa depan de andwa moun nan ye, ki sikonstans l ap viv. Tankou ou menm k ap viv Etazini, ou diferan de yon Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, k ap travay konstriksyon. Se pa paske m inyore moun k ap travay konstriksyon an, men se paske nou pa nan menm estanda. Ou konprann? Sa vle di moun nan ka nan estanda 1, ou nan estanda 2, oswa ou nan estanda 1, moun nan nan estanda 2. E se sa ki mete nou konsa menm. Lè moun nan panse ou pi wo pase l, epi so vin gon jalouzi, vin gon kòmsi moun nan gon rayisman pou ou. Paske li wè ou la, epi li menm li la, otomatikman li wè w, li gon jalouzi. So li vle w fè w mal. Poutan ou menm ou pa wè l konsa, ou pa menm panse a sa menm. M panse ke ideyal se pafwa ou gon gwo plan, ou gon rèv ke w anvi reyalize. Du moman ke ou wè difikilte k ap pase si ke ou akonpli rèv sa, dèfwa pito w silans sou rèv la, pito w chache lòt opsyon ke w ka akonpli sou rèv la. Ou konprann? Sa vle di, nan Repiblik Dominikèn gen yon pakèt opòtinite. M souvan di yon pakèt moun sa, yo panse ke se ta pa jan. Imajine w, mwen menm, Aktyèlman la, m gen akademi pa m nan. So, ki legalize isi a. But, m legalize akademi sa. So, kòb ke m peye pou m legalize akademi a, se yon kòb ki nan tarif nòmal. Imajine w, menm Ayiti menm, si w bezwen fè yon ak de nesans, ou p ap jwenn pri nòmal ak de nesans la. Sa se tout. Ou konprann? Sa vle di w ap toujou jwenn yon moun ki pase pa anba, ki ba w yon pri, swa ki pi wo. Paske pri a p ap janm pi ba. Se swa l pi wo 10 fwa la valè sa l dwe ye. Bon, sitou sou epòk Biden nan, lè pou te fè yon paspò, fò te gen pi piti 15 mil dola Ayiti. Pi piti, wi. Sa vle di, tout bagay sa yo se son de bagay ki pa twò nòmal. Ou konprann? Sa vle di se nan ti aksyon ke n ap fè ki vin mete nou nan pwoblèm ke nou ye a jodi a. Sa vle di gen yon lòt ki toujou panse nan yon sans, li p ap pran twòp sou ou. Paske pi fò aksyon ke yon Ayisyen fè, se pran sou yon lòt Ayisyen. Se sa, se klè. Se sa k fè yo rele bò katedral la. Sa Pòtoprens, ou pa nan bò katedral, ka vann telefòn, wi, ou pran nan yo, ka nan tout sa, se sa. So se sa man. But antan ke yon moun ki patisipe nan podcast sa, m ta renmen w di nan yon sans, o pwofon, kisa w konprann de devlòpman pèsonèl an vrè de vrè. Kisa w konprann devlòpman yon peyi oubyen devlòpman yon zòn? Ok. M kwè ke nou p ap fè politik. Men non, paske sèl pale de peyi nan yon sans ka fè nou pa jwenn nou nan konvèsasyon sa. Alòske nou vle fè yon konvèsasyon kote ke nou jwenn vrè mo ke nou bezwen itilize yo. Tankou, prensipalman mwen menm, m ka di w yon bagay, e demanti m si m manti, m ka di w yon bagay, antre ou menm ansanm avèk yon lòt Ayisyen parèy ou, yon devlòpman pèsonèl ta dwe yon bagay ke w fè pou pwòp pèsonalite w. Li pa ta dwe yon bagay ke w fè ansanm avèk yon lòt gwoup. Ou konprann? But lè w ap gade devlòpman globalman, ou ta sipoze gen moun ke w ini ansanm avè yo. Wi, se sa devlòpman. Ou pa ka fè devlòpman pou kont ou non. But selon ou menm, èske yon Ayisyen k ap viv Ayiti nòmalman oswa nenpòt Ayisyen dorijin, èske w santi tankou si w gen nenpòt plan, èske w santi ap gen yon gwoup moun ki rezève jis pou konprann ou rapid, jis pou fè envestisman nan plan sa san ke yo pa doute de ou prensipalman? Li fò e difisil pou Ayisyen kouri di w wi san l pa gon ti poze tèt li yon ti kesyon, epi li di, ah, ban m fè yon ti reflechi wi menn, ban m jounen an, oubyen ban m demen pou m vin sou ou. So, li p ap, menm si w vin ak pwojè li wè l bon, li p ap janm kou di, ah, wi, li bon vrèman vre wi, ann frape. Bon, m pral envite kèk moun nan dosye a, paske sèl pou kont mwen, oubyen ansanm avè w p ap ka kontinye non. Ban m pran de twa envite, bagay sa. So, l ap kite l poze. Oubyen bon, si w wè sa w di la bon anpil, li ka menm gon ti pase trè sou sa menm. Paske se pa li ki vin avèk ide a, li jis kite w anba, epi apre yon de twa semèn li ka, yo, KM, sa w panse de sa, ann fè sa non. Poutan se ou ki te vin avèk ide a, men vu ke li wè ou twò anba, li just pase sou ou, epi apre li vin avèk pwojè pa l. So li pran l pou li kounye a. Li fè gwoup pa l, epi li devlope sa ide w te vin avè l la, li pran l nan men w. Sa vle di, li pran ide a, li devlope l. Egzakteman, so li mete w de kote, li pran ide a, epi li avanse, paske ou pa ka. But, kisa w konstate ki jis koz pwoblèm sa yo? Pwoblèm, bon, li nan nou, li nan san nou. Paske Ayisyen toujou vle se li ki pou anwo, li ki pou alonè. Ayisyen renmen glwa. Bon, sitou Ayisyen ki renmen glwa. So, pa egzanp la, si m fè yon bagay pou ou, fò m kontan di, ah, m fè tèl bagay pou entèl, wi, pandansetan, non, li pa t sipoze sa. Si m fè yon bagay pou ou, si m ba w sa ak men dwat, men goch pa bezwen konnen, m pa fè l pou glwa, pou moun wè m kontan fè yon bagay pou ou, non. M just, m wè, Monchè, monchè ap frape la, li genlè li bezwen yon nouvo kamera, m fè l. Men m pa bezwen l poste sou rezo sosyo, m te fè w kado yon kamera, so m pa bezwen glwa mwen menm, m fè l avèk onètete. Sa vle di, prensipalman lakay nou, nou gen mantalite glwa sa. Yeah, nou renmen glwa. Depi nèg la fè yon bagay pou ou, ah, monchè ban mwen tenis la wi, oubyen ah, m vin Ayiti m wè monchè la m ba monchè yon grenn mari wi. Nèg ap di moun sa. Ay se pou glwa man. Se pou glwa nou fè bagay, nou pa fè li ak pwòp volonte 100% vre. Men pa tout non. Men anpil nèg, si nèg la fòk a nou byen pa sèl nou, ni fi a tou, li pa di ah monchè m ba tchou bon bagay la apa. Nèg la fòk konnen bon bagay. Sa se m wè sa se tankou glwa, son pou glwa w fè l. Ou pa fè l tankou ou wè m nan nesesite m kote ou ban m li vrèman. Ou fè l jis paske ou konnen ou pral poste, ah m ba mouche 500 goud. Non, se yon glwa. Depi ou fè l konsa, se pou glwa ou fè l. Sa vle di moun ki fè byen an dèfwa, an nou di ke yon moun fè yon byen anvè ou, sa vle di menm si ekonomikman ou pa gen yon bagay pou ba l an retou, sa vle di meyè fason jis pou l kalifye ke l te fè yon bagay anvè ou, fò l di sa. Fò l fè moun konnen, egzakteman. Ah, mouche pa move moun non, so, li menm tou pi verifye tèt li, li te vin Ayiti. Yeah, ah, mouche, te wè kèk timoun nan nesesite, bon, m te ba yon gwoup moun, m chwazi, m pran 15, 20 moun, epi m ba yo fè manje pandan tout jounen pou timoun yo, oubyen pandan, oubyen m pran de twa nan yo, m peye lekòl pou yo. Bon, ki pa yon move bagay, se chak moun pran son jan, chak moun wè bagay yo. Yeah, men ide ki pa bon an, se lè ke ou jis ap mache. Egzakteman, oubyen, padon, oubyen moun nan vini nan zòn, so, moun nan ap fè kado de twa, swa manje oubyen rad, epi moun nan ap fè videyo, moun nan ap fè foto, aprè li poste. So, sa vle di mwen se mwen, m wè sa tankou, m pa wè l tankou yon bon ide, yon bon imaj pou mwen. Tankou si m ap bon, si m ap bon bagay, tankou si m ap fè videyo, mwen poste. But si se yon gwoup òganizasyon li ye, la li enpòtan pou fè paske y ap bezwen prèv. W ap bezwen prèv, so w ap bezwen èd pou lòt moun yo ka ba w èd, ke menm jan avèk Frè Luckson. So tout moun wè kisa l ap fè avèk èd yo bay la. Sa vle di se djòb mouche, se sa l fè menm. Kontrèman a mwen menm ki pa nan domèn nan, so m fòk a nan bagay, so m pa bezwen fè foto, m pa bezwen di moun sa. Sa vle di Frè Luckson ka fè yon foto, se paske Frè Luckson se domèn pa l. Sa se djòb pa l. E meyè fason pou l resevwa yon lòt èd, fò l montre sa l fè. Fò l montre kisa l ap fè ak kòb la. Men si ou pa ka di m ba w 200 dola epi m pa wè sa w fè avè l, so m p ap bon ankò. Kòz djòb pa w se pou w pran timoun yo. Men si m wè yon mwa pase ou pa janm prezante yon nouvo timoun ankò. Oh, that's when ou kenbe kòb ou. Sa vle di, selon sa m konprann, selon ou menm, chak moun ta dwe fè devlòpman pa yo pèsonèlman. Wi, pèsonèlman, wi. Sa vle di, si w gen yon gwo ide ki ka petèt fè plizyè moun rich an menm tan, l ap trè difisil jis pou devlope ansanm avèk yon Ayisyen. Yeah, Ayisyen difisil anpil. Ayisyen difisil, yo konn sa, Ayisyen difisil anpil. M pa konn si w panse konsa, paske mwen m toujou panse konsa. Souvan, ou gen yon ide, osinon ou gen yon anbisyon, yon bagay ke w anvi akonpli. Men, lè w ap jis gade moun ki nan milye kote w ye a, petèt ke ou anvi pataje l ansanm avèk moun yo. Dizon ke ou pataje l. Kounye a, ou di, bon, m gen tèl plan, m gen tèl bagay ke m anvi akonpli. So, m gen plan an, ou gen kòb la, so lòt la ka fè yon lòt bagay, an nou kolabore. Oubyen, ok, li gen, dizon, li gen espas la n ap bezwen an. Yeah. Paske n ap bezwen kanmenm. M ba w garanti, m ba w garanti. Alafen mwa a, ap gen yon nèg ki vini, se swa l di w madanm li ansent, osinon li di monchè, m p ap ka kontinye ankò. So, imajine si ou te mete tout konfyans ou nan nèg sa, kisa k pase ak plan an kounye a? Plan gate wi. Plan kraze. Plan kraze, paske nèg ou te byen ansanm la, li di w, jan w sot di la, li ba w pawòl, kenbe, li di w madanm li an bèy, si l manti, manti, so li di sa apre, li ka vin analize, li pa ka fè, li pa ka chita avè w ankò, oubyen li pa ka fè wout la avè w, oubyen li pa wè sa l pral benefisye, oubyen si wè. Osinon li gentan konnen plan an twòp, l al chache yon lòt gwoup moun, osinon l al chache fè l li sèl. Egzakteman, pou li pran tout pousantaj la pou li. Monchè, m panse sa se yon pwen ki vrèman enposib paske lè w ap gade nan peyi etranje yo sitou, ou konn wè yon biznis, moun ou wè ki envesti a, li jis gen yon 50 pousan nan biznis la. Ou konprann? Wi, se konsa l ye. Sa vle di, defwa ou konn wè moun nan gen plan an, li chache yon lòt nèg ki gen plan. Li di, monchè, men tèl plan m gen, ban m 50 pousan, m ap ba w plan an, epi n ap envesti bagay sa yo. Epi boum, ou wè nèg la ka rete nan 5 an, nan 10 an aprè, ou wè l rich. Men nan yon sans, m panse ke lakay nou, l ap trè difisil jis pou w jwenn yon moun ki vrèman rich. Ou konprann? So l ap trè trè difisil paske premyèman nou trè pèsonèl nan yon sans. Sa se klè. Ou konprann? Nou trè. Pafwa w fè bagay la ou pa menm vle moun konnen. Ou pa menm vle moun konnen. Sa pèsonèl. Alòske defwa envite moun nan plan an ta yonn nan mwayen ki pou ta fè w devlope osinon reyisi pi vit. Men akoz ke ou tèlman fèmen pèsonèlman, ou pa vle kenn moun konnen kisa w ap fè, ou vin soufri kantite tan ou ta dwe pran pou reyisi ansanm avèk sa a. Ou soufri paske fò w soufri anpil. Pèsonèl, sa w pa vle moun konnen, ou pa ouvri, ou pa ouvri vre. Sa w vle reyisi pou kont ou. Anpil Ayisyen vle pou yo reyisi pou kont yo. Yo pa vle si, pa egzanp la, nèg la konn si, ok, li leve ansanm avè w la. Epi swa li vwayaje, aprè sa li tounen. Malgre lè li tounen, li wè w kontinye yon opòtinite ou ka kontinye avanse avè l nan yon biznis wi. Men li te nan may li, so li pa vle avanse avè w kontinye fò li toujou lè li sot lòt bò pou toujou wè l gon ti konsa ou menm pou toujou rete jan w ye a. Poutan se pa vre. Nou te ka lòt bò ou Ayiti epi n ap frape menn, n ap fè biznis. Se kòb, se kòb m bezwen mwen, mwen se kòb m bezwen mwen. Se pa konsi m pi wo pase entèl, mwen se kòb la m bezwen. Yeah, but m gen yon nan pi gwo kesyon ke m pral poze w. Ban m yonn nan rezon, premyèman, ban m poze w kesyon an, èske w panse ke Ayiti ap chanje? Non, jamè Ayiti p ap chanje. Ban m yonn nan rezon ki fè w panse ke Ayiti p ap chanje. Nou gen twòp vòlò, jèn, I mean, granmoun yo pa vle ba jèn yo fon. Se sa k fè nou p ap, e yo p ap janm ban nou fon paske yo konnen se nou k ka chanje. Se sa k fè nou p ap janm chanje. Nou gen twòp vòlò ki nan. Lè w pale de granmoun yo pa vle ba jèn yo fon kou, èske ou panse ke granmoun yo pa kwè nan jèn yo paske jèn yo twò jèn, yo pa ka kontwole emosyon yo, osinon? Yo wè n ap twòp pou yo. E si yo ba lajenès pouvwa, n ap fè 10 fwa ki sa yo te fè. E dayè yo pa janm fè anyen yo menm. E vòlò, se pran pèch la yo. Ann pran egzanp, depi kilè yon prezidan mouri jis kounye a, pa gen anyen ki janm di. Si se lajenès ki te o pouvwa, so m garanti w. Èske w kwè lajenès gen kapasite pou fè sa? Of course nou gen kapasite, monchè. Bon, wè timoun nan fèt, sa, premye sa l di se bay tablèt, bay telefòn. Sa vle di, nan konsènan o nivo de entènèt, bay sa, nou t ap ka lwen menm. So, nou fè rechèch pi rapid, epi nou aprann pi rapid ke granmoun yo kounye a, men nou gen plis konesans ke yo. E yo pa vle admèt sa menm. Imajine w menn, so, dat yon prezidan mouri jis kounye a pa ka gen eleksyon nan peyi. Tann, tande, si w di m teknoloji a fè pati de yonn nan prèv ki t ap pèmèt nou rive pi lwen, m ka di w yonn nan bagay, paske w ap gade seri de jèn medam sou rezo sosyo a ki jis rezo sosyo a detwi repitasyon yo. Oh wi, se sa se yo ki vann tèt a yo konsa. E konsa tou gen anpil jèn tou, yo use rezo sosyo a pou yo fè anpil kòb tou. Ou wè l tou. Yeah, m wè yon pakèt jèn nòmalman ki use rezo sosyo a jis pou fè kòb. But m panse ke yon jenès kote ke ide a se jis rete sou tapote osinon fè live, m panse ke pwobabilite pou yon jèn te ka dirije peyi a t ap a 5 pousan. Non. Non, e pa, otan, like, pou Ayiti jounen sa ye a, son, lajenès ki pou pran pouvwa. M garanti w sa. Depi se menm nèg sa yo ansyen wi, menm vòlò sa yo, Ayiti fèk kare nan sa nou ye la. Nou pap janm avanse. Sa se klè. Lajenès se pou pran pouvwa. Depi se menm nèg sa yo. So, selon ou menm, meyè fason pou peyi a chanje, se ba lajenès. Ba lajenès fon kou. Ban nou fon ti kout. Ban nou fon ti kout. Sa li enpòtan. Ay peyi a pa pou sèl nou nèg sa yo, anfèt. So, nou menm tou, n ap eseye. Ban nou eseye, si n pa ka, yo mèt pran peyi a. Men ban nou fon kout. Ou konnen, m pa fin dakò ansanm avè w sou sa w di a, but, paske m santi ke nou poko fin pare jis pou nou dirije peyi a, ou konprann? Ebyen, so depi lè ou konnen w fèt tou, se toujou menm ansyen yo k ap dirije. Sa vle di pa janm gen anyen ki fèt vrèman vre. Kounye a nou, eseye avè nou. Paske gen yon bagay ki difisil, m pral di w sa k difisil la. Paske imajine w, ou gen fanmi w ki jis peye edikasyon pou w, w ale lekòl. So nòmalman lang ke nou pale se kreyòl. Ou konprann? So imajine w ke si manman w pa pale franse, osinon manman m pa pale franse. So imajine ke ou menm antanke jèn, ou ta vin prezidan kounye a. Ki lang ke y ap otorize w pou pale? Franse. Yeah, franse. Men imajine w ke w pran 10 000 desizyon sou non peyi a. Èske ou kwè ke 10 000 moun sa yo ki pa pale franse ap konprann ki desizyon ou te pran? Si m di w, ou p ap kwè m tou. Si m prezidan Ayiti, kreyòl k ap premye lang mwen. Kreyòl m ap pale. Nan nenpòt peyi m ale ak kreyòl. Swa w ban m entèprèt. Yeah, but mwen se kreyòl peyi m pale. So lè Trump al yon kote menm, se angle li pale. Angle l pale. Angle, bon, nenpòt peyi angle l ap pale. But fò w konnen ke Oksidan osi jis gen kontwòl nou, ou konprann? So yo jis kontwole nou, yo ban nou sa yo vle nan yon sans. Wi, m konprann, pa bliye moun ki te vote m yo, se pi fò nan yo se kreyòl yo pale, anpil nan yo pa rive nan lekòl. Se sof si m di m prezidan Ayiti menm, fò m konpòte m antanke prezidan Ayiti. Se sa byen m ap fè la. Se peyi m ap fè. But m pa ka vin di, oh, misye fò m ale. Non. M panse ke, m pa di ke li enposib pou Ayiti gen yon chanjman, but selon mwen menm li difisil. Li difisil. Ou konprann? Paske se menm jan w sot dekri devlòpman pou mwen la. Ou di chak moun selfish. Chak moun vle fè yon bagay pou pwòp pèsonalite yo. So, imajine ke ou gon paleman kote ke chak moun selfish. Sa vle di deja ou wè gen youn nan rezon ki fè kolaborasyon pa janm egziste. Selfish vre. Ou konprann? Pa gon tèt ansanm anndan vre, chak moun ap fè afè pèsonèl pa yo. Sa se sa menm. Imajine nèg la vin nan palman pou pi mande Ayiti prezante yon pwojè, so a. Talè sa m bezwen bagay la, konnen se mwen ki majistra oubyen se mwen ki depite, bon, ka w bay kòb la, epi fè fon nan pòch. Yeah, e defwa ou wè pòs leta yo, tankou defwa, si m nan Repiblik Dominikèn la, ou ka nan Repiblik Dominikèn la, ou gen like yon 20 000 pesos nan bank, epi w ale w pran yon prè. Ou konprann? Ou fè yo ba w 20 000 sou li ankò. Ayiti li trè difisil jis pou prete menm 10 000. Yo pa ba w menm. Pou yo ba w li, amwens ke kiyès ou ye. Parenn, marenn. Egzakteman, kiyès ou ye, ki moun ou ye pou yo ba w li. E se yonn nan bagay, paske defwa, isi a, y ap jis trust ou ansanm avèk yon kredi. Etazini y ap trust ou ansanm avèk yon kredi. Ayiti non. Ayiti non. No way. Sa vle di, si yonn nan mwayen reyisit ou se deja konte sou kredi, ou p ap janm rich an Ayiti. Bon, imajine isit la, ou ka achte lajan, I mean, ou ka achte machin avèk kredi ou. Yeah. Oubyen yon prè, epi w ap peye. Yeah. Ayiti pa gen bagay konsa. M gon yon pakèt patnè m ki fè Uber isi a. Se sa yo fè. Y achte machin nan, y ap peye l, ou konprann? But Ayiti pa gen sa. Yeah, menm yon telefòn pou achte Ayiti, se cash pou genyen l. Se cash. Ki kote ou prale? So, nou poko pare. E selon sa m panse, m panse ke sistèm jis pou itilize yon kat de kredi pa menm twò devlope Ayiti menm. Li pa fèt menm, e pa patou non, li pa gen Ayiti. Paske m sonje dènye fwa m ale Ayiti, m te gen yon kat de kredi, so m ap use. M wè ke gen moun ki wè m gwo pou sa, you know? Of course. Like, oh, misye gen lajan, lajan pa likid, lajan, ou konprann? Bon, imajine ou gen yon kat nan men w Ayiti, pa menm gen kote ou ATM ou ka itilize l. Li pa ta sipoze konsa menm, 2025. Yeah, m sonje ke Anndan airport, menm si pa ta gen nan tout lari oubyen store oubyen boutik yo, men anndan airport oubyen gwo bank yo ta sipoze gen plizyè ATM, ou pa sipoze kanpe ap fè 5 èdtan nan yon liy. Bon, imajine ou met lajan nan bank la Ayiti, an ameriken, wi. Ann di ou gen 10 000 dola ameriken nan bank. Epi ou Ayiti ou bloke ta, ban m pran 2 000 dola nan bank la. Ou pa ka pran. Bon, nèg la di se 200 dola li ka ba w, 500 dola li ka ba w. Pandan ou mete 10 000, kote lajan sa fèt? Kote, kòman yo fè pa la? Pandan mwen m depoze l an ameriken. Sa ou pa fè epi bank yo, Ayiti, sa m ap di w la, wi, lajenès ki pou Ayiti. Twòp vòlò, twòp ansyen nèg, vòlò mare nèg yo. So ou panse ke akoz nèg yo twò ansyen, yo pa gen ase lespri devlope? Non, non, menm kokorat yo. Nèg yo konsa, wi. Men nèg yo pa wè pi lwen ke pwent nen yo. Vòlò. Yo pa wè pi lwen. Garanti w si se ti jèn yo gen omwen 40 an, 45 an. Ba nèg, ba nèg, ba nou fè yon kou tou. Epi w ap wè kòman si m ap gon chanjman. So, se yon reyèl plezi jis pou m gen w nan Dap Academy Podcast. M panse ke lòt fwa lè w jis vini nan Repiblik Dominikèn ankò, n ap gen chans jis pou n rankontre, jis pou n pale plis de lòt sijè ki vrèman enpòtan. So, m pa konn si w gen yon dènye bagay ke w ap di jiskavan nou fini. So, jis fè mesaj la pase. M te kontan pase nan show a. So, tout jèn yo motive. So, premye se pase w, menm si ou fè yon bagay ou pran echèk ladan, toujou kontinye, eseye, eseye, pa janm kontinye, pa limite tèt ou. Se sky like limit, so toujou avanse, toujou kontinye kwè nan rèv ou, so that's it. That's it. So, Djouby, se te yon reyèl plezi, man, jis pou m gen w sou Dap Academy Podcast. So, pa bliye like videyo a, pataje l, epi inik bagay k ap jis ede m devlope, se ban m yon grenn abòne. So, se te yon reyèl plezi. Ciao, ciao, pou yon lòt videyo.